Pou tout Ayisyen k ap tande m kounye a la, tout fanatik Brezil yo, Ajantin yo, m pral ban nou yon website kote ke si nou ta renmen bet lajan, kote si nou ta renmen, konnen gen fanatik Brezil deyò a, w konprann, si nou ta renmen bet lajan nan ekip sa, kenenpòt lè nou ke ekip la ap jwe, nou ka bet lajan ladan l. M pral mete website la pou nou sou lamen dwat la. Depi nou klik ladan l, l ap voye nou nan link lan, kote nou ka ouvè yon account, kote nou ka kòmanse bet sou ekip nou ta renmen bet yo. Ni basketball tou, ni gen basketball, ni gen football. Bon, m konnen Ayisyen yo se soccer, se soccer yo renmen anpil. So, konnen m pral ban nou website la la, se website la sou lamen dwat la la, se klik ladan l, l ap voye w ladan l kote pou w bet sou ekip ou ta renmen bet la. M konnen gen Ajantin deyò a, gen Brezil deyò a, gen Brezilyen deyò a ki ta renmen bet sou yo, but kanmenm koup di mond lan gen pou l fèt la la. So, m konnen gen anpil Ayisyen ki ta di kote m ta jwenn yon kote pou m ta bet kòb mwen, lajan m, se pa sèl pale anpil, si gen bet tou, bet lajan nou mesye. Si nou ka bet, bet lajan nou, kounye a la se bet lajan pou nou ka genyen sou ekip la, depi ekip la genyen, tout nèg ki t ap pale anpil yo, se fè pale anpil ke mete la. So, but depi nou bet lajan, lajan pa gen pwoblèm ladan, depi nou bet lajan, depi nou genyen, ekip nou genyen, nou fè règ kòb nou, yon ti pataje, nou ta pataje yon ti bagay avè m kanmenm, voye yon ti bagay ban m, paske m mete website mwen kote yon moun ka voye yon ti kòb ban mwen, paske m ap ban nou link lan la, se yon bon link mwen ban nou, konprann? Sa vle di m jwenn sous la la, m pa di m p ap kenbe pou tèt pa m, but m bay Ayisyen yo link lan. Ebyen kounye a la link lan m ap voye l ban nou la se nan Bet on your team blogspot. M ap mete link lan la sou lamen dwat la pou nou, depi nou klik ladan l, depi nou voye ladan l, n ap jwenn tout bagay. Ebyen Ayisyen yo, al bet sou Brezil nou, al bet sou Ajantin nou, m konnen se sa nou renmen. M konnen al bet sou li yo menm. Ebyen rete la, m ap rete la ansanm avè nou.